Èske w te konnen mizik sa a? Lè jou m nan, pèsòn p ap ka bloke m. Ou mèt parye, w p ap ka moke m. Lè jou m nan, anyen p ap ka rete m. An verite, w p ap ka defye m. Yon jou w pral anvi konnen mwen. Manyen mwen. Se premye mizik yon atis ki t ap viv an pwovens ki fè 1 milyon views sou YouTube. Lè jou m nan, se mizik Zo Manno te travay epi anrejistre kay Maestro Claus nan vil Gonayiv nan fen lane 2017. E nan lane 2018, videyo a ta pral soti e nan yon ti tan tou kout, li te fè plis pase 1 milyon views sou YouTube. Zo Manno se yon atis ki t ap viv epi evolye nan depatman Latibonit, pou pi byen konprann, nan vil Gonayiv. Malgre tout sa nou konnen ki genyen ant atis pwovens ak atis kapital, sa pa t janm enpeche chak mizik Zo Manno lage, li fè chimen l sou tout platfòm sosyal, sou entènèt ak nan medya tradisyonèl yo. Soti nan mizik sa a. M tande w ap takinen mennaj mwen, kite l an repo l ban m tèt mwen. M tande w ap takinen boubout mwen, kite l an repo l ban m tèt mwen. Antre nan mizik sa a. M pa ka pi mal ke jan m ye a. M pase etap, mache pye atè. Kounya m miyò, menm avèk sandal. Pou rive jous nan mizik sa a. M genyen kèk tan depi m bay vag. Mwen avèk lanmou te gon barikad. Eksperyans yo te trè mal mal. M pa t vle rekòmanse pou m pa day day. Tout se mizik Zo Manno e ki gen gwo chif sou tout platfòm streaming yo. Si w pa t ko pran tan w ak san w pou w tande mizik Zo Manno yo, mwen konseye w fè sa kounyè a sou tout platfòm sa yo. Èske w te konnen Zo Manno se yon atis ki gen gwo chif streaming nan endistri nou an? Sa pou yon lòt videyo. Soti 2017 pou rive 2024, Zo Manno fè yon pakèt bèl mizik e l toujou jwenn soutyen fanatik li yo ak anpil bon melomàn. Kòm nan dènye moman yo, tout atis ak tout fanatik ap rale chif streaming, ebyen banm montre nou kèk chif Zo Manno sou divès mizik. Lè jou m nan, 4.5 milyon views sou YouTube. Banm tèt mwen, 2.3 milyon views sou YouTube. Èske m ka konte sou ou, 1.9 milyon views sou YouTube. Ann antre nan albòm Zo Manno ki rele Nou Legal ki te soti nan mwa desanm 2023. Pandan plizyè jou, albòm sa te nimewo 1 sou iTunes Music. Se pa nan kategori world non, se kote ki gen tout gwo atis ak djaz yo, tankou Wendyy, Kanye West, Zafèm elatriye. San nou pa bliye Audiomack, youn nan platfòm streaming ki difisil pou anpil atis. Men nan yon ti tan tou kout, Zo Manno fè plis pase 1 milyon stream sou li. Si w konn tande atis Zo Manno, di nou ki mizik ki sou albòm Nou Legal ou pi renmen. Si w pako tande l tou, mwen konseye w al tande l kounyè a sou tout platfòm streaming sa yo. Se te mesye bèl vye vwa a. Yo konnen ou gen anpil talan, dayè tout moun wè w ap fè aktyalite. Sou rezo a ou.